Salut mes amours, byenvini ankò sou chanèl YouTube Wender Cuisine. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou ki se yon smoothie. Jan nou konnen lan, smoothie se yon ji ki fèt ansanm avèk yon melanj de fwi. Ou kapab met lèt e konsa tou ou kapab pa mete. Smoothie pa m nan jodi a, m ap prepare l ansanm avèk grenadya epi bètrav. M ap mete avwàn ladan epi lèt. Ou menm k ap gade videyo sa ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, pa ezite fè sa. Sou chanèl sa m ap pote anpil nouvote an kwizin pou nou, anpil resèt kwizin pou nou. Nou pral kòmanse pa kale bètrav nou. Mwen te gentan lave bètrav la ansanm avèk grenadya a. Kounye a n ap jis kale yo. Kale bètrav la. Ou menm ki abitye fè smoothie deja, ou kapab kòmante pou di ki melanj ou menm ke ou konn fè. Anfèt, avwàn nan li fakiltatif. Se si w vle mete, men mwen menm mwen te eseye mete avwàn nan pa m nan, li vrèman vrèman bon mes amours. Vrèman bon. Mwen konseye nou al eksperimante li. E si toutfwa nou eksperimante l, nou renmen l, n ap jis kòmante videyo m nan pou nou di m ki rezilta nou jwenn, èske nou renmen l ou pa. Mwen garanti nou a 100 pou 100 ke n ap renmen l, paske pa gen moun ki goute ji sa ki pa fè foli pou li. La m ap rache bètrav la an mòso pou m kapab mete l nan blenndè. M ap rache li an peti mòso. Apre sa, nou pral mete grenadya. Apre sa, nou prale mete avwàn nan. Mwen itilize avwàn fen an. Nou menm, si nou gen sa gwo grenn nan tou, nou kapab itilize li. Kounye a, nou pral ajoute lèt nou. Mete lèt. Apre sa, m pral ajoute yon ti sèl. Mwen menm, lè m ap fè ji, m toujou mete yon ti sèl. M pa renmen mete esans. M pa renmen mete esans nan ji paske m vle pou fwi m fè a se gou sa pou m pran pou gou an pa detounen. Kounye a la, nou pral mete sik. Mete kantite sik ou vle. Gen moun ki renmen bagay dous, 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 dous. Gen moun ki renmen bagay brak. Mwen, m renmen l pou l pa twò dous, pou l pa brak. Kounye a la, nou pral blende le tout. Pa enkyete nou menm si grenadya a blende li pa pwoblèm. Paske nou pral koule l. Fòk nou koule li. Pase l nan paswa. Nou kapab wè ji a byen pwès. Bèl koulè. Ah, bon bagay. Ji m nan byen pwès, byen kole, byen kole. Ji a pa fèt pou l dlo. Li dwe kole, byen kole. Nou kapab bwè ji an. Byen pwès. Byen bon. Anfèt, mes amours, m espere ke nou te apresye videyo m nan. M ap di nou a trè byento, a la pwochèn. Pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan, pataje videyo an, like, kòmante mes amours. M ap di nou a trè byento, a la pwochèn pou yon nouvo videyo. Ciao!